Koukou tout bèl moun mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Depi nou wè vizaj sa, nou wè kiyès ki la, ok? Sa fè lontan nou pa wè m parèt, ok? Men jodi an, mwen te deside vini avèk videyo sa pou nou, kote mwen ap mete kwochè sa nan cheve mwen, ok? Nou ka remake jan cheve an bèl, cheve an soup. Sa se lè mwen te fin mete cheve an, jan cheve an vrèman bèl, li soup, men l mande fòk ou pran swen li de tanzantan, ok? Nou ka remake men mwen tou plen mous ladan l, ok? La, sa se kòman mwen te kòmanse, devan yo mwen trese yo, epi mwen fè rès la yo ti kouri, ok? Nou ka remake m te prèske fini. Non, sa se ti kouri m te fè, li pa byen trase, men sa pa enpòtan. Sa se cheve an, ok? Sa se cheve ke mwen mete an. La, mwen te gentan fin mete li, mwen pa t gen chans filme pati kote mwen t ap mete l nan cheve m nan. Ok, mwen te gentan fin mete li, epi la mwen t ap pase mous nan cheve an, ok? Sa se mous mwen t ap mete pou cheve an te ka pi soup, jan nou te wè nan kòmansman an. Tank m ap mete mous, epi gen ti fil ki ap sòti. Apre sa, nou pral sote pwent cheve an pou nou retire sa ti pwent ki pi long nan yo, ok? Sa se mous, mwen te mete anpil mous, mwen te ba l ti dlo tou. Epi mwen mete mous ladan li. Lè m ba l dlo, epi mwen mete mous lan, li vrèman soup, ok? La mwen pa t retire li ti fil pa fil pou mwen mete kwochè a, men mwen te mete li gwo, nou ka wè jan li ye a. Men lè ou vin mete mous nan cheve an, li vin fè cheve an soup. La, mwen t ap retire ti pwent ki twò long nan yo, paske mwen pa renmen mete cheve founi konsa, men mwen te mete l kanmenm. E apre sa pou mwen te retire ti pwent lan yo, la m ap sote pwent cheve an yo. Epi mwen pral kontinye ba li mous, mete mous ladan li, ok? Apre sa pou nou fè stil, lè nou fin ranje l nèt, n ap fè stil pou nou wè ki fason n ap mete l ki fè nou pi byen, ki fason n ap mete l ki pi bèl tou, ok? Jan nou ka remake nan videyo a, n ap swiv. La nou ka remake cheve a kòmanse rive nan nivo kou mwen, se la m te vle l, paske li deja anpil deja nan tèt mwen, mwen pa t vle li twò long, paske m pa twò fanatik lè cheve an twò founi an, m pa renmen l. E la m t ap koupe li pou li pa twò long, paske li deja twò founi deja. Nou ka remake menm plen mous ladan li. Tout fant dwèt mwen plen mous ladan li. Epi la m ap chache ti kote ki m santi ki twò long pou mwen koupe yo, pou mwen te ka fè cheve an pi bèl nan fason mwen vle l la. N ap kontinye swiv pou nou wè kòman sa ye. Mwen te pran anpil tan. Mwen te pran anpil tan nan mete mous ladan l, nan koupe ti pwent, ti pwent, ti pwent, paske tanzantan w ap koupe epi w ap wè genyen yon ti pwent ki parèt pi long ke lòt. Sa k fè tanzantan mwen pase men m, mwen mete mous, mwen pase men m epi pou mwen rale cheve an de fason aske pou mwen retire ti pwent ki pi long ke lòt la yo. M vrèman renmen cheve an. M vrèman renmen li. Kòman m ap mete deskripsyon cheve an nan, m ap mete tout enfòmasyon yo nan deskripsyon an. M te pral di pawòl la devan dèyè. Ya, m ap mete tout enfòmasyon yo nan deskripsyon an. Si yon moun yo ta bezwen cheve sa, ou ka tcheke li, ok. Li vrèman soup, li vrèman bèl. M vrèman apresye li, ok. Koulè a tou, m renmen koulè sa. M renmen mete koulè sa, a vrè di, paske koulè sa fè m byen. Nou pral wè jan cheve a soup. M pral vire tèt mwen pou nou wè kijan cheve a ye. M pral souke tèt mwen, n ap wè kijan cheve a ye, kòman cheve a anfòm nan tèt mwen, ann nou swiv. La, mwen ap chache, nou wè jan li ye, m kòmanse fè li byen fèt. La, nou remake cheve a chanje. Cheve a vrèman chanje pa rapò a jan li te ye nan kòmansman. La mwen san filtè, san makiyaj, san anyen. Nan videyo a, nou wè jan mous lan ye la nan devan. Kote m mete anpil mous yo, nou remake kijan li ye. Waw! Li vrèman bèl cheve. Se yon cheve ki mande fòk ou byen pran swen li, ok. Li nan tèt ou, fòk pran swen li. Fò pa neglije ba l swen, si w ap di, a non, ou p ap pase, fò pase, fò ba l mous, fò mete ladan li pou l ka kenbe, pou l ka kenbe fòm ni, pou l ka rete bèl nan tèt ou. Si w pa fè sa, li p ap rete bèl nan tèt la, li p ap kenbe fòm ni. Ya, nou wè jan cheve an vin ye, lè m fin ba l anpil mous, nou remake, wè. Waw, li vrèman bèl. Sa se fason m te fè devan yo, m pa t renmen ti kouri ale dèyè a, m te fè yon très, m te vle devan parèt konsa, epi tan w ap mete mous, w ap ouvè cheve an, epi w ap wè l parèt vrèman, vrèman boukle. Tanzantan ou mete mous, ou ouvè cheve an, ou ouvè cheve an pou cheve a li menm li ka parèt pou bouk la yo ka parèt pi piti. Lè bouk la pi piti, cheve an parèt pi bèl. Sa se mous ke m te itilize an. Kamera fè li parèt ti jan blanch, m ap mete menm pou nou ka wè sa mwen itilize ladan l lan. Li santi bon anpil, anpil, anpil. Li mèt fè 2 jou nan tèt ou. W ap pran sant lan nan tèt ou tèlman li santi bon. M renmen itilize l, m renmen sèvi ansanm avèk li pou sant li. La m t ap eseye fè kèk modèl pou m wè kòman sa ye, men cheve a te fenk penyen. Kanmenm m pa t pense, mwen ki te penyen cheve an, li pa penyen sere, men m pa t vle twò rale li, paske m te fenk penyen, ou konnen menm si m pa sere l, men si cheve a, si tèt lan te fè kèk jou l pa penyen, l ap yon ti jan sansib, se sa k fè m pa t vle twò rale l. Nou ka remake jan cheve an bèl. Mezanmi, pa bliye lè w pase anba videyo m, kite yon kòmantè pou mwen, abòne a chanèl la, ok? Epi kite yon like, ok? Kite yon pous anlè pou mwen anba videyo, sa fè mwen vrèman plezi, ok? E sa ap ankouraje m tou pou mwen pote yon videyo pou ou pi souvan, ok? Pou m ka travay videyo pou m pote pou ou, ok? Ann ale vin gade kòman sa te ye. Sa se dèyè cheve an. Wè nou wè jan m ap vire dèyè cheve an. Ok? Pa bliye, n ap wè nan yon pwochen videyo. Enjoy rès videyo an.